Michael. Byen Sando man, sa k pase man monchè? Poze papa, poze men yo wè m t anndan la, m di a. Yo, m di kòm w ap vin kote m la men, m pran de tou di. Ban m fon al fon ti benyen epi m fon rive kote w la men. Sa k gen la? Ah, bon, ou konnen tout bagay anfòm men. Tout bagay anfòm apa. Sa w konnen, nèg ap bouje men, nèg pa ka chita. Se sa m renmen wi. Mwen gen bagay mwen renmen kòmsi jan ou pa lage m nan men, ou konprann? Ay patnè, ou konprann, patnè avèk patnè men, ou konprann? Bon, wè, wè, wè. Fò n toujou wè pou n kapab pale, chanje dè zide tou sa men. Yeah, yeah, men sa papa. Apre sa, sa k pase, sa k regle menm? Bon, nou pa regle sitan gwo choz non men, ou konnen vi avèk jan peyi an vin ye. Donk, nou vin gen difikilte bagay sa yo, gen de kote ke n ta sipoze fonksyone, nou pa ka sòti menm jan. Monchè, e pa manti vre non, bagay peyi sa menm, yo, se yon sitiyasyon menm ki trè, trè, trè grav wi menn. Bon, bagay trè delika, se yon peyi ta sipoze pise menm. Yo, yon peyi menn, peyi a vin redui tout moun an kokorat nèt wi menn. M tande an kokorat nèt menn. W ap mande menn, so. Yo menn, peyi sa menn, yo, finalman moun kòmsi pa konnen sa pou fè ladan. Bon, e jan l ye la, menm si w ap gade, ou pa wè kisa w ka antreprann, ou pa wè kisa w te ka. Non, ditou men. E sa fè m pap kòmsi m pap di mal, m pap di mal de jèn, de tout moun kòmsi ki chwazi kite peyi a menn. Bon, wè, wè, jisteman. K al yon lòt kote menn, ou konprann? Se sa menm. Bon, e sa l ye a, e sa l ye. Sa l ye paske tout lasent jounen menn, so lè se pa tire, se yon lòt pwoblèm menn, lè se pa manifestasyon. Ah, bon, bagay yo dwòl, bagay yo dwòl anpil. Yo, men, se sa w konnen, papa. On ti fanm m genyen, men. On ti fanm kòmsi m genyen, kòmsi li avèk jan l wè m ye, bagay sa yo, epi li di m, oh, nou p ap ka ansanm, bagay sa yo, paske, ou konprann, paske li wè m kòmsi m se, li wè m ap travay, men kòmsi l okouran, se kòmsi se mwen k ap take care fanmi m. Se mwen k ap jere fanmi m, e bagay sa yo, men lefè ke li pa kòmsi wè nan mwen yon moun kòmsi ki pral jere l. Yon moun li ka itilize. Wè, yon moun ki pral jere l kòmsi poutèt sa l pa aksepte ansanm avè m menm. Yo, sa w panse nan bagay sa menm? Sa vle di, èske w pa gentan wè se yon moun kòmsi deja ki si l t ansanm avè w, ou konprann se yon moun ki t ap wè lajan w sèlman. Bon, li gentan tou demontre w sa, li gentan demontre w sa, monchè. Sa vle di, si depi se yon fi, depi yon fi se sa w vize, se sa w mete devan, kòmsi yon moun nèg ap travay, ou konprann, sèt, se fò l jere fanmi l, men kòmsi lefè ke ou di konsa se pou rezon sa, ou pa aksepte ansanm a nèg la, ebyen. Rezon an pa valab, rezon an pa valab. Sa ka rive l te tou anvi kite w deja, so li chwazi sa kòm yon kad, kòm yon egzanp. Bad nouvèl men, bad istwa papa. Yo. Kèt. Prèske chak jou m wè ti eleman sa ap antre la. M gentan feel li wi mwen menm. M wè nan li wi. Antouka. Misye pa mal ditou. Ay, sa ka fri nan chodyè m. Se jan m di w la, e konsa wi men. Yo, demwazèl la fè m desi men, fè m desi de li anpil wi papa. Oh. Yo, an palan de sa, ba. M sispèk chak fwa m vin la menn Sòl ap plede gade m menn apa figi a pa. Yo, apa, ou e zanmi m ou ye menn? E pa premye fwa w vin la. Ou konprann, e zanmi m ou ye. Chak m vin la, chak m vin la m sispèk l ap gade m. Monchè, pa nan sa non. Ou e zanmi m ou ye, still rete zanmi m. M pa vle plis ke sa. Men afè bagay ou di m sèlman ou wè nan li menn yo. Ah monchè. Ou konn depi lontan ou gentan kite kat zanmi an la menn. Ah monchè sa pa anyen, e jis zanmi. Non monchè, non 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 monchè. Wè nou zanmi baz nou ka pale tout bagay men sè m nan baz li pa ladann. Ou konprann? Li pa ladann. Ok dakò awa antouka fò pale avèl sou sa paske m wè l gade m anpil. Ann kite sa la, ann kite sa la frè. Ann kite sa la. Ann tou al fon flann papa. Ann rete frè m pale de sè. Nèg abitye vin lakay ou menn, ou gad nèg la kòm frè, men bon zanmi l gentan ap vin di w, yo, misye gentan gade zam la, men. T ap vin di w sè l bagay, ap vin pale m de sè l, men. Gentan wè nan zye m. Freo. Oh, e sa k ap fèt? Anfòm. Anfòm. Bon, mwen te chita la byen, byen lontan bagay yo. Eh wi. W ap byen pase. E de sa m vin pale avè w la. Ah. Ou gon bagay pou di m? Ebyen, pale afè w, m la avè w, pale avè m. Apwopo de zanmi w nan. Zanmi m nan? Wi, sa k sot la. Kiyès? Sa k te la avè m nan? Men, sa misye gen? Misye fè yon bagay ki mal oubyen li di yon bagay ki mal? Non! Kòman pou l ta fè gentan di m yon bagay ki mal? Non, men pale avè m de sa. M vin di w ke misye nan sans mwen. Li nan sans ou, wi. Li nan sans ou pou mwen, paske e zanmi m, bagay. Ou renmen, ou renmen, ou renmen l pou mwen. Kòman ou renmen l pou mwen? Wi, e zanmi m, bagay, ou di, ou fè yon bon chwa, yon bon zanmi, bagay, ou twouve misye se yon bon zanmi. M renmen misye, m gentan renmen l. Ou renmen l? Misye nan sans mwen, wi. Lè w di renmen nan, kòman? M gon santiman pou li. Pa di m ou seryez la men. Talè, nan rèv ou ye oubyen? Oubyen mwen k nan rèv la? Gen dwa e mwen k nan rèv la. Mwen renmen l, m gon santiman pou li. Talè, se yon bagay nou te planifye oubyen? Oubyen m pa konnen, paske pandan misye avè m la talè a la, li di m, li kòmsi li di m menm bagay, li di m l atire pa ou menm ou sesi, sela, bagay sa yo. Mwen m di l piga l wè mwen menm. Ou panse mwen menm m t ap janm al dakò yon bagay konsa? Men antouka m renmen l. Mwen di ou kòmsi ou just rete ou wè yon moun, li pa t zanmi w avan, ou pa konn moun nan, se just ou wè ou wè l ap li vin la enpe souvan. Kòmsi li vin toujou nan dyalòg avè m epi ou just rete ou renmen l konsa. San w pa konn ki jan de moun li ye, ou pa konn ki moun li ye. M konn ap swiv li. Konn ap swiv li, enben pezape m ap vin konnen l plis. M ap chèche zanmi l. Cheri, met tèt ou an plas tande paske ou pa konn kiyès misye ye ok. Fè bagay ou renmen l lan retire sa nan tèt ou. E wè ti sè m ou ye, m renmen w anpil pa kite m vin rayi w. E m pa ta renmen sa. Men m pa panse si l te yon move moun ou t ap aksepte l kòm zanmi w. Li gen dwa ka zanmi m, paske m se gason parèy li, parèy li. Gen de bagay kòmsi li gen dwa, li gen dwa ap fè oubyen gen de bagay li ba, si li gen rapò ansanm avè m, epi l ka zanmi m. Men li gen dwa pa menm ka zanmi w pou l arive menm pou l arive mennaj ou. Paske se tou yo menm, se de bagay diferan, se sa pou konprann. Vin pale yon bagay serye avè w kounya. Cheri, ou wè jan m di w la? Se yon bagay m pa t ap janm, menm nan rèv m ta wè bagay sa, m ap kouri leve. M pa bezwen di w. Kidonk, m panse ke li t ap enpòtan depi kounya si w te retire sa nan tèt ou. Ok? Epi, m panse ke pa gen twòp bagay m ap di sou sa. M pral fè yon repoze m anndan. Mèt ale paske w gentan gate sanm. Ou vin di l ou renmen yon moun, l ap pale w dis, dat, moun nan ka zanmi l, ou pa ka zanmi l, anfen. Kiyès? Se kiyès silvouplè? Wi, se Michael, silvouplè, Sammy pa la? Michael, ou ka antre wi. Sandro la? Non, li deplase. Ah, si l pa la, m pa okenn rezon pou m tounen. Non, li pa p mize vini non, li sòti lontan. Ok, dakò. ye? Bon, m kapab di mwen trè byen gras a Dye. E ou menm, kòman ou ye, ou anfòm? W ap bwè dlo, ji oubyen? Non, sa va. Petèt yon lòt fwa, men pou le moman, sa va. Ok. Dakò? E alaprè, kòman lòt moun yo ye? Tout moun anfòm? Wi, yo anfòm. Dakò, dakò. Bon, sa fè lontan ke jan vin la, bon, malerezman, m pa janm jwenn tan pou nou antreprann yon konvèsasyon. San dout ki ta pou pa la, pou nou ta kapab jwenn chans pou nou antreprann yon ti konvèsasyon antre nou. Antouka, ou la, li te chwazi kite m sèl la. Antouka, dèske w la, misye pa bezwen enterese vini ankò. Men poukisa se kote m vini? Men non, li pa la, ou jwenn mwen. Nou ka toujou pale. Ok, alò, e de kisa w vle nou pale egzakteman? Ok. Ou gen mennaj? Non. Ou sûr? Ba wi, mwen sûr, mwen pa gen mennaj. Ok. E sa k pase ki fè ou poko genyen? Bon, m jis twouve ke mwen poko prè pou sa. Wè, tou senpleman konsa. Ou pa panse w genyen ou pa konnen? Men m twouve sa enposib paske si pou m gen yon mennaj se ke fò m kapab di koutize l, ok? So m kwè si m pa koutize yon fi, li pa ka mennaj mwen san m pa konnen. M mèt di sa, li sanse enposib. Mwen depi jodi a m konsidere tèt mwen kòm mennaj ou. Di m sa w di an, ou di l pou blag oubyen? Kòman pou blag la? Dayè, e pa premye fwa m wè w. Chak ou vin la, m pa konn si w ap konn ap swiv mwen, m toujou ap gade w. Wi. Ok, bon. M twouve sa trè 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 biza. Sitou nan fason ke l di l lan, sa rann li ankò pli biza. Men m kwè ke, m pa kwè ke l ap posib. Paske apwopo de Sandou, pandan ke ou di t ap gade m nan, dènyeman m sonje ke m te la, epi pandan m te fè yon koudèy konsa, m te apresye ke ou t ap gade m, epi m fè l pa de sa, se di m pa menm, m pa menm, kòman m te ka di sa, m pa menm ka panse sa. Bon, m tèlman mo m pa jwenn pou m te ka di sa. Jan misye te reponn mwen an, donk m kapab di w se yon bagay ki sanse enposib. Ah, ou kite Sandro. Konsa l ye. Li jis ap ba w ti presyon. Li jis jalou pou sèl aprè sa. Bon, m pa kwè ke sa jis yon jalou non. Paske misye di m ke sa ka tou rive, so nou patnè, nou ka toujou zanmi bagay sa yo, men an se ki konsène li sèl, pa pale l de bagay konsa alò. M twouve sa, piske m gen yon amitye ant mwen menm avèk nèg lan, so m pa vle gache sa, m kwè ke l ap pi bon si mwen menm avè w nou rete zanmi, sa w panse? Kòman rete zanmi an? M renmen w. Bon, ou ka toujou renmen m, men toutan nou rete zanmi, m pa twouve ke l se yon bagay enposib non. Sa vle di ke, kòman m renmen w n ap rete zanmi an? Ba wi, a la place de l'amour, nou pran l'amitié. Sa di w koute sa Sandro ap di yo jis. Non monchè. M pa wè l konsa. Bon, jiska mentnan, m pa kote de paw lan. Paske chak moun fèt pou yo panse de fason diferan. Jiska mentnan, m pa kote de paw lan, men ou menm osi ou pa sipoze kontre pa m non. Bon, ok, ok. Ou pa bezwen di de plis. Mwen pou al reflechi sou sa pou mwen, silvouplè. Ok, men, m te pwomèt si m te ka gentan reponn ou, men se yon bagay ki sanse enposib. Ah, m pou al reflechi, poko ka enposib. M pou al reflechi, mwen di w lan, li pa sans sou san pou mwen. Ok, li pa vi a e vi a pa rapò avèk Sandro, ou wè sa m di w lan. Donk. De ki Sandro w ap pale m la? Antouka m pou al reflechi, ok? Bon, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Bon, jan m wè la, m genlè prale, paske gon bagay ke m pral regle, jan m wè la genlè Sandro poko ap vini. M kwè m a tounen kote l pita. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, men antouka, panse sou sa m te di w. Ok, pa gen pwoblèm, m ap panse sou sa. Dakò. Dakò. Oh, San love. Vin la. Poze w. Kounya, la, lakay mwen te la, pa di m ou vin lakay mwen vin san pa menm poze m okouran menm. Non, bon, se yon ka m te vin kote w, malerezman m pa wè w. Bon, kote m te vin, kite m vin jwenn ou la, ou konnen m pa la. Imedyatman ou di m pa la, se ale menm. Bon, m ta prale, se sè w lan ki di m, bon. M te mèt rete tann ou, men malerezman ou te vin pa, e lè m pa wè w, epi m ale. Sa vle di, kidonk ou te an plen konvèsasyon avèk sè m nan la, wi? Ah, sa nou ye? Non, e pa sa non, m serye, papa. Non, m serye menm, m te pale w, m te pale w deja pou sè m nan menm. Non, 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 m pa t ap pale de bagay sa yo avè m. Ah, antouka, papa, yo, m p ap ba w manti menm. Nou p ap ka gentan pale la non, frè m. M panse ou prale epi w ap tounen paske m pral fè yon repoze m la menm, m fatige la menm. Mwen m te nan lari menm. Eh, pa gen pwoblèm. Ok menm, n a pale, papa. Yeah, yeah, yeah. Pale avè m non, pale avè m non. Apa m sot kwaze avèk Michael l ap soti la, sa l t ap fè la? Non, non, ou pa gen mo, ou pa gen, ou pa gen kas eksplikasyon pou ban mwen. Ou pa t panse m t ap kwaze avè l devan? Li pa ka vin la? Bon, e kote w li te vini? Ou menm ki te ba l randevou pou te vin jwenn ou la pandan m pa la. Kòman m ba l randevou a? M konn nimewo l, m konn, ou konn wè m antre nan konvèsasyon M pa t konnen w konsa non, kounya la ou vin tonbe, ou vin tonbe nan bagay, nan fè bagay kòmsi pou m pa fè w konfyans ankò, pa vre? Kòman sa? Non, dènyèman m pale avè w, m di sa kounya ou tann pou m pa la, ou pran randevou ak Michael la pou vin pale avè w, pa vre? Kòman m pran randevou avè l la? M pa gen nimewo l, ou konn wè m antre nan konvèsasyon ansanm avè l? E ki prèv, m pa konn al nan telefòn ou, ki prèv m genyen ke ou pa gen nimewo l? Lè l konn la avè w, ou konn wè m apwoche de li? Sa ka rive pandan m la ou pa okipe l, epi pou m pa la epi pou l kase. A Sandro, w ap vin fè pale anpil la. Sèlman wa sonje m pale w pou Michael. Se m di w pa konn ki jan de moun misye ye. Evite w de li menm. Bon kisa w vin wè la ki fè w ap M soti pou m vin la, pou m jwenn, pou m kwaze a misye ap soti. Wi men kisa l mande pou ou, ou pa la. L ale. Ok, sèlman fè pridan sèlman. M pa bezwen. M ap panse pou li wi. Fò m chèche yon mwayen m jere misye. Pa e mwen k fè manje. Mwen k ba w ji, mwen k ba w dlo. M ap jere w. Mèt poze w. Si se ou k te ka enpeche m renmen a Michael, hey, m sorry boo. M ap flush ou pou m ka viv a Michael. Kèt. Swaf yon ti dlo la wi menn. Bizi ye la. Bizi! Sista! Wi? Yon ti dlo mwen silvouplè cheri. Dakò. Mèsi. Izi! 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 Ap vin anmède m. Apa m pete fyèl li kounya. Vin anmède m. Bizi, bizi, bizi. Apa w mouri anndan. Vin anmède m. Oh, bonswa, Lizzie. Oh, bonswa, Michael. Kòman w ye? M anfòm, gras a Dye. Pase chita. Ok, mèsi. Kot Sandro? Se pa la? Non, se pa la. Men m twouve sa biza, sa fè twazyèm fwa m pase la, m mande pou misye, se pa la. M di w li pa la, li pa la. Ba, m twouve sa biza, so. Paske misye pa rele m, li pa di m anyen, m pa wè kòman. Sa k pase? Èske se yon bagay li gen oubyen? Ah! Ou konnen nan lavi sa depi w bat kò w, fò w jwenn malgre dòmi. M pa fin konprann men ki m konnen misye se yon nèg ki poze. Ah! Misye, bon, ok m ap mete w alèz. M fè yon fen avèk li. Kòman sa? Fè yon fen avèk li? Premye fwa w tande vokabilè sa a? Bon, m tande sa w di an, men se jis ke m pa konprann li. Relasyon, kiyès ki t ap reflechi l mache? E pa Sandro? Ba wè, e alò? M ba l pwazon. Kòman sa bon? Nèg lan pwòp frè w ou ba l pwazon? Men se pou ou, se pou relasyon nou ka mache. Kòman sa pou relasyon nou ka mache? An sa vle di pa di m Bon, di m ke se reve m ap reve, pa di m ke se sa vle di ou touye Sandro? Sa k te rete atò. An sa bon Sandro ki pwòp frè w ou tiye l, sa vle di ou panse antre mwen avè w sa pral gen. Kòman sa? Ou panse antre mwen avè w sa pral gen yon relasyon serye? Kòman sa? Hey, franchman ou genlè pa rekonèt mwen. Talè. Sa w vle fè m konprann la? Kòmsi ou pa t renmen m vre oubyen? Bon, m pa t janm di w m te renmen w non. Bon, m pa t janm di w m te renmen w non. Jiska mentnan, m pa janm di w m te renmen w. Ha? What? Ah, sa vle di ou fin fè m touye frè m nan la poutèt ou menm? Atan, atan, atan. Epi? Kiyès ou di ki fè w touye? Mwen menm ki fè w touye li? Wi. Si e pa t ou, m pa t ap touye l, li t ap viv toujou. Akoz de ou l mouri. Di m sa w ap di m nan se yon blag li ye, paske m poko ka fin kwè ke ou serye. Pou w ta di m ke ou tiye frè w jis apwopo de yon trik m ka pa menm konprann menm. Kounye a pou w ta di m ke m fè w tiye frè w. Ale, machè, se ou mwen, m gen bagay pou m ale, m ale. Ey, m pa konprann. Bon, m di w m ale wè, ou di m ou pa konprann. Kòman w ale a? Gad Michael mesye. Ou genlè pa tande sa m di w la. E poutèt ou menm wi m touye Sandro. Ou pa tiye, ou pa tiye Sandro. Sandro se frè w li ye. Si w tiye nèg lan, w tiye l nan nèg la pral avè w. Ok. Nan ki relasyon m ye avè w kounye a pou di m ou tiye Sandro pou mwen? Gade w di. Se pa mennaj mwen ye? Ki bò m te mennaj ou? Kilè m te reponn ou m te di w ke nou renmen? Tande, machè m gen bagay mwen m regle, mwen m pa la ankò tande. Oh M fin touye ti gason poutèt li menm epi gad sa l fè m. Gad men. Gad sa Michael fè. Li fè bagay pou m touye l dèyè Sandro la wi. boo.